Ou te wè sa nan tit videyo a, mwen vin pale w de Bedjine, tout sa ou dwe konnen de atis la, kòman l fè vin atis, tout sa l fè nan karyè li. Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè w ap gade videyo sa. M ap poze yon kesyon, èske w abòne avèk chanèl la deja? Si w poko abòne, fè sa kounye a paske gen anpil bèl videyo k ap vini sou chanèl News RS la. Enfòmasyon n ap ba ou yo vrèman fyab. Se youn nan chanèl ke ou ka fè anpil konfyans pou enfòme ou. N ap pran yon ti poz, n ap tounen touswit. Vrè non Bedjine se Marie Bedjine Love. Li fèt Pòtoprens le 3 janvye 1998. Li kòmanse nan mizik depi tou piti. Li lanse karyè ofisyèl li nan lane 2016. Bedjine konpoze plizyè mizik ki pa t fè twò gwo siksè tankou Damou an 2016, Diferan an 2018. Tout mizik sa yo se Wilbeat ki pwodui yo. Nan lane 2016, Fantom kontakte li pou yon mizik avèk Mathias ki titre Lèt de Blam. Se youn nan mizik ki te fè anpil siksè kote anpil moun te kòmanse dekouvri talan atis la. Li kolabore nan yon lòt mizik avèk Fantom ankò ki titre Prezantasyon Alekile ki te vrèman mache. An 2019, Kadilak, youn nan meyè atis pou nouvèl jenerasyon sa, kontakte l pou yon nouvo mizik ki titre Fo Pwomès, ki fè anpil siksè pou ane 2020 an. Li soti 2 mizik, Vatan Bebe ki Tanago aprè 2 mizik sa yo medya kòmanse ap pale anpil sou karyè Bedjine, kote yo di li gen anpil avni nan mizik ayisyèn nan. Nan fen lane 2020 li vin soti yon lòt mizik avèk Kadilak ki titre Pou ki n te marye ki mache anpil. Pou mwen mizik sa se te yon mega hit. Nan moman n ap anrejistre videyo sa la li gen chanèl YouTube li ki gen 150 K abòne. Se nan ane 2021 sa anpil moun vin konfime talan Bedjine. Nan menm ane 2021 sa, li fè yon lòt kolaborasyon avèk Kadilak ki titre Engra. Pandan m ap anrejistre videyo sa, li gen plis pase 7 milyon views sou YouTube. Li vin fè yon lòt kolaborasyon avèk Kaï ki mache anpil. Videyo sa aktyèlman la, li gen plis pase 10 milyon views sou YouTube. San konte Facebook, Instagram. San konte mizik ki titre Koupe m sa ki fè anpil gwo siksè sou entènèt la. Bedjine ak Kadilak, youn nan duo yo plis apresye nan etchenmay la. Ekri nou yon kòmantè di nou sa ou panse de duo sa pou bèl travay y ap fè, pou bèl pèfòmans yo fè. M p ap ba w manti, se yon bagay ki vrèman esepsyonèl. N ap felisite yo, ann ankouraje talan lakay. Mwen panse li vrèman enpòtan. M ap di w si w potko abòne, fè sa kounya zanmi m, abòne paske nou se News RS, nou la pou nou pote tout enfòmasyon ki nesesè pou ou menm. Tchaw tchaw, n a wè ankò pou yon lòt videyo.